Pou jodi a, li ta dwe fèt sou mwa nesans ak mwa asasina papa Desalin nan wi. Sa n panse? Wi, Desalin. Bravo Nègès, bravo. O, gason makala la ap vini wi. Salwe tchovi a yo, kouman nou ye? Salwe gason makala, n ap bouske lespwa peyi bouk mòn Desalin nan. Chapo pou nou tchovi a yo. Pandan n ap pale de bouske lespwa, kou jodi a li ta dwe fèt sou kouman n ka pwoteje grenn fwi nou yo e poukisa. O, gason makandal, se nan mwa septanm nou ye wi. Nou konnen se mwa pou n met manje nan tè, se vre, men m panse w t ap pale dabò sou Desalin wi. M santi m kontan tchovi a yo. Se pa konnen mwen pa konnen l non. Men lè se nou ki mande m sa, sa pwouve gen bagay nou koumanse konprann. Esplike n sa n dwe konnen. Paske kèlkeswa sa n ta vle ye demen, si n pa gen konesans nan men nou, si n pa dabò konn kiyès nou ye, kote n sòti, nou p ap ka konn sa n vle, kote nou prale. Se pa pou san rezon pwovèb la di, lasyans se kouto de bò. Oke, n ap pale de Desalin jodi a. Sa w dwe konn de Desalin? Desalin se sovè nou, liberatè nou, anperè nou, e li se papa nasyon ayisyèn nan. Lè w fouye chache nan listwa, dat 20 septanm lan, se li yo kenbe kòm dat nesans pa li. Desalin pa t leve ak manman. Aprè manman Desalin fin pouse l, li te remèt li ba tant Toya. Desalin s on nèg ki fèt pandan lesklavay. Se sa k fè manman Desalin te mande tant Toya pou l fè Desalin konn libète. Paske sa l t ap viv, li pa t swete pitit li viv li. Desalin se fanm ki moutre l batay, moutre l tout taktik batay. Desalin s on nèg ki fèt pandan lesklavay, ki fè n kado yon peyi ak tout endepandans nou ladan l. O, gason Makandal, poukisa k fè se kounye a l ap aprann tout sa yo de Desalin? Desalin se te pinga loksidan. Aprè konplo yo fè pou asasinen gason Desalin, yo te met yon entèdiksyon pou non Desalin pa janm site. Ou di asasinen, sa vle di se pa t malad li te malad, li mouri. Non Kayou, se pa t malad li te malad. Se menm sila yo li te mete ansanm, ansanm ak nou ki fè konplo yo tiye l. O sa vle di, moun pa ka mete yo ansanm pou batay pou peyi yo? Non, se pa sa m vle di non. Sa vle di, nou dwe gen plis estrateji pou n mye chwazi alye nou. Gason Makandal, te kwè yo di Desalin t ap mache fè dega aprè endepandans. Wi Desalin te fè dega. Men pi gwo dega l te fè, se lè l te pwononse pawòl sila a ki di, E nwa papa yo ann Afrik yo, yo p ap jwenn anyen? Lè m di w dega, se mache boule gildi moun, fòse moun travay. Yo byen di w wi. Aprè endepandans, yon ekip nèg san lizay te pare pou met banbòch tout lasent jounen. Se fè gildiv, fè pèp la bwè kleren pou sispann panse ak peyi yo, ak lavni yo, ak lavni peyi yo. M pa pou nèg yo non gason Makandal. Men, ou panse Desalin te egzajere nan boule gildiv nèg yo? Wi gason Jevenson, Desalin te egzajere. Gen de konba w ap mennen, si w pa egzajere, w ap echwe. Sa vle di, nou te riske pèdi lendepandans sila a. Kote chenn nan pye a, chenn nan kou a, se te fini. Gason Makandal se nèg yo te menm lesklavaj. Se nòmal lè yo lib pou yo pran ti plezi yo tou. Wi gason Ricardo, yo dwe pran ti plezi yo. Men ak moderasyon. Sa Desalin te di nèg yo? Li te di yo konsa, nou apenn sot batay pou n retire chenn nan kou nou, nan bra nou, nan pye nou. Kote blan te ka touye nou lè yo vle. Kote yo te koupe tèt nou, bra nou, pye nou. Dayè, yon esklav se te yon byen mèb li te ye pou yo. Pa egzanp, m gen chèz la la, m deside kraze l, m kraze l. Ebyen se konsa yo te konsidere nou. Nou menm fanm nwè, nèg nwè. Gason Makandal, nou ta swete w aprann nou plis sou Desalin wi. Ni mwen tou gason Makandal. N ap gentan konnen. Nou tout la pral lekòl. Atansyon! Pa konte sou lekòl nou yo ki p ap aprann nou ewo nou yo. Bon di m se te lontan, nou pa ka pale de Desalin. Poukisa k fè lekòl pa ka aprann nou l kounye a? Paske lekòl nou yo se pwodui FIC yo ye. Sa vle di, wi se vre, nou pran endepandans pou n retire chenn nan kou nou, nan bra nou, nan pye nou. Men enstitisyon ke yo menm ki t ap manevre lesklavaj la ankò la. Enstitisyon? Wi, premye enstitisyon ki te legalize lesklavaj, se te legliz. E pa bò lakay, se legliz ki reskonsab edikasyon nou. Nou deja konnen yo p ap aprann nou byen ewo nou yo. E si se yo k ap aprann nou yo, se mal yo pral trete yo. Jounen jodi a, se a nou menm ki pou aprann konn ewo nou yo, espesyalman papa nanchon an, ki se gason Desalin. Libète pa fè kado. Se batay pou batay pou gen libète. Ayibobo pou papa nou, liberatè nou, sovè nou, anperè nou, ki se gason Desalin, ki se Desalin. Mon pèp tè kolon yo, pa te peche ke lanprè Desalin. Kanpe tout gwo batiman k ap dechèpiye, pran richès Ayiti. Sa se verite. Depi 1806, yo di Ayiti pran nan sèp anbago. O, o, o! Pa t gen Nasyonzini epòk sila pou ki te deklare. Èske listwa rakonte yo, rakonte yo, rakonte yo? Èske listwa rakonte yo, rakonte yo, rakonte yo? Èske listwa rakonte yo, rakonte yo, rakonte yo? Nou gon jenerasyon jounen jodi an pa konn valè peyi. Manti te mèt kouri, laverite y ap kenbe l vle pa vle. Sa se pwovèb lakay. Pwovèb la toujou di, kafou pi gran pase yon gran chimen. O, o, o! Ti mapou pa grandi anba gwo mapou k anpeche l devlope. Pa te kòmande, jodi a se jou pa. O, pou m rakonte yo koze sila. Pa te kòmande, jodi a se jou pa. Pa m, pa m, pa m se pa w. Pa te kòmande, jodi a se jou pa. Pa m, pa m, pa m se pa w. Pa te kòmande, jodi a se jou pa. Pa m, pa m, pa m se pa w. Pwovèb la di ki mò ki touye lanprè. Desalin. Pwovèb la di ki mò ki touye lanprè. Desalin. Pwovèb la di ki mò ki touye lanprè. Desalin. Pwovèb la di ki mò ki touye lanprè. Desalin. Men se bosal yo k ap pale pawòl sa. Pa m se pa w. Men se bosal yo k ap koze pawòl sa. Pa m se pa w. Men se bosal yo k ap pale pawòl sa. Pa m se pa w. Men se bosal yo k ap koze pawòl sa. Pa m se pa w. Pwovèb la di ki mò ki touye lanprè. Desalin. Pwovèb la di ki mò ki touye lanprè. Desalin. Pwovèb la di ki mò ki touye lanprè. Desalin. Pwovèb la di ki mò ki touye lanprè. Desalin. Men se bosal yo k ap pale pawòl sa. Pa m se pa w. Men se bosal yo k ap koze pawòl sa. Pa m se pa w. Men se bosal yo k ap pale pawòl sa. Pa m se pa w. Men se bosal yo k ap koze pawòl sa. Pa m se pa w. Men se bosal yo k ap pale pawòl sa. Pa m se pa w. Men se bosal yo k ap koze pawòl sa. Pa m se pa w.